Bonjour, bonswa, sa depan de lè n ap gade videyo a. Maten an mwen leve, mwen anvi bwè yon ti kafe. M ap montre ou menm ki pral travay, ki ta renmen bwè yon ti kafe byen rapid. Ou remake ti dlo mwen ap bouyi, ou ka pran ti kafe sa ki pa gen grenn ladan l. Depi w mete li, ou pa bezwen grèk pou koule l. Ou annik bouyi ti dlo mete nan gode a oubyen nan microwave, whatever, kote w vle bouyi dlo a, ou mete ti sik ou epi ou tou bon. Mwen renmen mete sik nan dlo pa m nan pou li byen bouyi, epi pou m mete ti kafe m ladan l. Men mwen menm, mwen pa renmen manje, mwen pa renmen bwè kafe ansanm avèk pen konsa. Mwen renmen gen ze ansanm avèk li. M ap pral montre nou kòman tout bagay pral sòti. Ok, tout moun, ret branche, m ap montre nou kòman tout bagay ap sòti. Sa se ti kafe mwen. Mwen pa bwè sik blan, se sik krèm mwen bwè. Dlo mwen ap byen bouyi, sa se prelo m pou m al friti ze mwen. N ap wè tout bagay. Men kòman tout bagay te fini. Sa se ti ze mwen te fin fri a. Sa se ti pen mwen pral manje. Sa se kafe a lè li gen lèt la. Sa se lè l san lèt la. Ou ka remake li, m pa konnen si limyè a ki fè l parèt yon ti jan. Men kafe a, yon ti kafe nwa, m montre lè l san lèt la. Sa se ti manba ou ka met nan pen an si ou vle. Kòm mwen gen ze, m pa bezwen manba. Bebe menm gentan leve, depi m leve, li leve tou. Sa se ti zoranj, ti bagay mwen pral manje. Sa se ti ze mwen. Nou wè kòman tout bagay ye. Ebyen, tout moun, ale sou chanèl mwen an, ban mwen like la, ede mwen grandi chanèl mwen an. Se konsa, ou pa bezwen gen anpil lajan, ou pa bezwen leve nan yon gran fanmi pou w ka byen manje, pou fè tèt ou plezi. Ou ka toujou byen manje, fòk ou òganize w byen, ou manje nan fason ke w vle. Ok? Se pa moun ki pou fè w santi w moun, ou ka fè tèt ou alèz nan fason ke w kapab. Nou wè bebe menm ki bezwen vin manje zoranj li, li toujou manje ansanm avèk mwen le maten, menm lè li bezwen. Bye tout moun, paske bebe bezwen vin manje. Bye bye, pou yon lòt pwochèn videyo ankò, m ap montre nou plis detay.